Mete antrav sa nan tèt ou, mete kòd sa nan kou w sèlman pou yon papye, li pa vo l. Bon retour sou Klendèy! Jodi a mwen pral ba nou 5 rezon pou nou pa marye. Maryaj se yon bèl bagay e se Bondye ki kreye maryaj. Li enpòtan pou nou marye, se yonn nan kòmandman yo tou. Men, fòk ou marye byen. Fòk ou marye pou bon rezon an. Yonn nan bon rezon moun marye se paske w renmen moun nan. Men, gen anpil moun ki marye, yo marye wrong, se sa k fè aprè yo divòse, rezon yo te marye a li pa t sipoze rezon sa a ou marye. So jodi a m ap di w 5 rezon pou ou pa marye. Pòl di nou si nou ka rete, rete, senpleman paske daprè mwen menm, mwen kwè li konprann gen anpil rezon moun marye ou pa ta sipoze marye. Ou pa ta sipoze marye jis paske paran w vle w marye. Non. Premyè rezon ou pa dwe marye paske se paran w ki vle pou marye. M konnen dèfwa sa depan la nou ye. Gen kèk peyi tou tankou kèk peyi an Afrik, yo ankouraje timoun yo marye, sa se kilti yo, m pa p rantre la. Men gen anpil paran ayisyen tou ki fè sa, ki fòse yon timoun marye, ki konseye yon timoun pou marye, e lè yo soti nan kay la tou la tou. Gen paran di, ou la twòp, 30 ans, ou la twòp, like, ba nou kay la, ba nou kay la, ok? So pa marye jis paske paran ou vle ou marye. Dezyèm rezon pou ou pa marye, paske tout zanmi w yo marye. Really? Cheri, si se ou menm sèlman nan zanmi yo poko marye, li bon pou obsève yo, pou fè yon ti pale avè yo, pou di, èske se yon bagay ke mwen vle fè tou? Antouka, ban m swiv yo toujou. Men pa kouri al marye paske tout zanmi m se madan entèl, madan sitèl, madan sitèl, and then ou bezwen marye tou. Ou pa menm konn sa y ap andire lakay yo. Ou sipoze marye pou bòn rezon, pa marye paske zanmi w marye. Twazyèm rezon ou pa sipoze marye. Marye se yon bèl bagay, tanpri pa jwe ak sa. Pa marye paske ou bezwen legal nan yon peyi. Tankou nan peyi Etazini, yonn nan rezon, yonn nan mwayen fasil ke yon moun ka legal si ou te rantre ilegal nan peyi a, se marye avèk yon moun. Wi, men èske ou panse li vo lapèn pou sèlman legal nan yon peyi, men w ap viv yon moun, w ap viv avèk yon moun maten, midi e swa, ou pa menm ka sipòte moun sa, ou pa menm ka sipòte tanperaman l, w ap dòmi leve avèk yon moun. Dòmi, moun nan wonfle, moun nan bave, moun nan anpil bagay, ou jis ap sipòte moun sa a, sèlman pou papye, sèlman pou legal. Gen anpil moun ki planifye tou aprè, aprè m fin jwenn papye m nan m prale. Jezi fè gras, Jezi fè nou gras, paske. Antouka, pa marye avèk pyès moun ke ou pa renmen jis paske moun nan ka ba w yon ti papye, ka fè w legal nan yon peyi. Non. So twazyèm rezon an, pa marye pou imigrasyon, stati, no. Pa marye pou sa. Marye paske ou renmen yon moun. Katriyèm rezon ou pa ta sipoze marye. Paske ou tonbe ansent. Yes. Gen anpil moun ki marye avèk yon moun paske yo ansent. Bon, si w di ke, oh, gen moun ka marye paske si yo tonbe ansent, se pou yo ta renmen. Antouka, petèt yo te renmen. Men e pa vle di ke ou ta marye. Sa, ansent pa ta sipoze yon rezon pou w marye. No, li pa ta sipoze. Si toutfwa ou se moun legliz, ou deja konnen, ann di ou ta sipoze antre nan relasyon seksyèl avan ou marye, men ou fè l kanmenm epi ou ansent. Pa marye pou rezon sa. Paske pi devan w ap wè, oh, se pa moun sa ou te vle. Pi devan w ap di, oh, se te yon relasyon jenès, mwen te jèn, nou te ansanm, nou te tonbe ansent, nou te oblije marye. Nou te oblije marye pou lasosyete, paske legliz bay sanksyon pou sa, paske, Antouka, pa marye paske ou ansent. Se yon gwo non, non, non li ye. Mwen pa konseye l ditou. M pa konseye l. Jodi a, ou ka panse se pi bon bagay w ap fè lè ou ansent avan pitit lan fèt, fòk ou gentan marye pou lè yo fè ak de nesans lan pou yo ka anrejistre ke ou se madanm marye. Eh! Non, pa antre tèt ou nan antrav sa. So, jodi a n ap ba w 5 rezon pou ou pa marye. Nou gentan bay 4 nan rezon yo deja. Donk, dènyè rezon ke mwen pa konseye yon moun pou marye nan sitiyasyon ou ye kounya la. Ou di, lè w al la, gen l ap marye a yon moun. Serye, mwen genlè al marye avèk yon moun. Ann di nan moman an la, paske nou pa konn sa demen rezève pou nou. Se sa k fè mwen pa rekòmande l pou yon moun marye nan sitiyasyon ou ye kounye a la. Sitou si te nan yon sitiyasyon ekonomik, imajine w nan moman la, ou p ap travay, tout bagay yo p ap mache, ou jwenn yon moun, ou di, ah, oblije marye. Piske ou pa konn sa demen ap pote, ou marye jodi a. Ou pa konn ou reyalize anpil moun, yo marye avèk yon moun, and then, bon, sa rive plis nan mo gason an, lè gason sa vin devni yon lòt moun, and then li di konsa, ah, m bezwen yon lòt fi, m bezwen yon limena. M pa bezwen fi sa, fi sa, non, m pa vle l pou madanm mwen. Se pa lajan an non k chanje l. Se pa lajan k chanje l. Onètman, si l te tann, li pa t ap marye avèk moun sa a pou tout bon. Se li jwe de sitiyasyon li ye jodi a epi l marye avèk yon moun. Paske l panse l ap rete jan l ye a. Non, nou tout gen pou nou grandi, nou tout gen pou nou soti sou yon katye pou n al nan yon lòt katye, nou tout gen pou nou avanse pi devan. Jan sa ye, n ap avanse pi devan. Li pa konseye pou w marye avèk yon moun paske nan sitiyasyon w ye jodi a, ou panse w ap rete la. Lè w chanje, lè bagay yo chanje, ou chanje stati, ou chanje kòman klas, ou oblije chanje madanm, ou oblije chanje mari, ki pa nesesè. Kounye a la w santi non entèl, bon, m pa vèv. Gen anpil moun ki di sa. Lè m pale avèk anpil moun ki marye, mwen konnen majorite rezon sa yo, yo pa valab. Daprè jan m pale avèk moun, daprè kesyon m poze yo, daprè jan yo reponn, rezon sa yo pa valab pou ou marye ditou, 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 ditou. Nan videyo jodi a, mwen te bay 5 rezon pou ou pa marye. Premye rezon ke mwen te bay, pa marye paske paran w vle w marye. Non, pa fè sa. Non, pa fè sa. Se pa paran w ki pral viv, se ou menm ki pral ranmase kalòt, ranmase move jan, ranmase soufrans. Se pa paran w. Pa marye paske paran w vle sa. Nope. Dezyèm rezon, pa marye paske zanmi w yo marye. Ou pa menm konn sa y ap andire lakay yo. Ou pa konn sa y ap sipòte. Pa marye paske zanmi w marye, yo sou social media. King, queen, really? Pa marye pou sa. Pa marye paske ou ansent. Non, fè ti pitit ou, fè ti pitit ou edikasyon, epi mache cha. No. Pa marye paske nan sitiyasyon ou ye kounye a la a, ou pa konn sa k ap rive demen, nou pa marye avèk yon moun, epi demen si se bon ou pral regrèt, ou pral di, m ta renmen. Nope, ou pa t avèg. Men sitiyasyon an, petèt te rann ou avèg. Pa marye pou sa. E lòt bagay mwen te mansyone nan videyo sa, rezon pou ou pa marye se pou imigrasyon stati. Nope, pa marye pou sa ditou, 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 ditou. Maryaj la p ap mache, w ap pral viv nan yon kay ke bagay yo p ap bon pou ou. Non, m pa konseye. Di m, ki rezon ankò ou panse ou pa ta sipoze marye, ke mwen m pa ta sipoze marye? Fè m konnen nan kòmantè ki rezon nan 5 rezon m bay yo ke ou apiye 100 pou 100 e kisa w panse m ka fè sa. Fè m konnen nan kòmantè e pa bliye abòne si w poko fè sa. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin d'œil avèk mwen menm. Si w poko abòne, sa w ap tann? Paske nan Clin d'œil, nou gen pou zye, nou gen pou zòrèy.